Bonjour, bon retou sou chanèl la, se Miki Ann Fè Lajan sou entènèt la. Jodi a m pote pou nou 6 bagay ke nou dwe itilize pou nou fè lajan sou entènèt la. Premye sa m pote pou nou se pa janm pale de pwojè w yo avèk lòt moun. Pa janm pale de pwojè w avèk lòt moun, paske si lè w pale pwojè w avèk lòt, ou gen anpil, ou gen plizyè chans, ou gen plizyè bagay ki ka rive w lè w pale de pwojè w a lòt moun. Premyèman, w ap fè de moun jalou kont ou, e dezyèmman, gen moun ki ka pran pwojè w la avan, w ap toujou dèyè, paske w ap wè ou fin pale de pwojè w la avèk moun, epi moun yo itilize pwojè a, epi yo devanse w. Tankou gen anpil, gen moun ki kreye Facebook, etc., ki fè menm eksperyans sa. E dezyèm bagay ke ka rive w, ou ka rankontre a de moun ki vrèman pesimis, sa vle di ke tout jan ou esplike pwojè a, l ap dekouraje w, e konsa ou p ap rive reyisi l, paske pesimis lan ap pran ovè de lavi w, paske l ap tèlman ba w posiblite ke sa ke w ap fè a, li p ap reyisi, e ke w ap fini pa kwè ke sa ke w ap fè a, li p ap reyisi. E twazyèm bagay ki ka rive, plis w ap pale de pwojè w, e plis w ap pèdi konfyans, w ap pèdi enèji ke w te genyen pou pwojè a. De plis w ap pale l a moun, plis w ap pale, se plis w ap pèdi enèji. W ap wè premye fwa lè w t ap pale l la, ou te pale l avèk yon virasite, dezyèm fwa w ap pale l la, ou desann, twazyèm fwa ou vin santi pwojè a pa gen menm sans la pou w ankò. So, evite pale de pwojè nou avèk moun ki pa ka ede nou, moun ki pa reyisi nan domèn nan deja, e moun ki pa gen anyen l ap pote pou nou kòm bon konsèy sou. An nou ale byen vit paske nou pa gen anpil tan devan nou, lari ap fè bri. Dezyèm bagay pou nou evite nan lavi se pale de feblès ou. Ou konnen bagay sa, e m pran ladan, e ou ka pran ladan deja, oubyen si w poko pran ladan, prepare tèt ou, so pou pa arive pran ladan, paske li vrèman difisil. Lè ke ou byen avèk yon moun, ou tèlman kole avèk moun sa, ke ou di moun nan tout sa k ap pase nan lavi w, ou esplike moun nan, di, bon, ou konnen se sa m gen kòm feblès, sa se li m gen. Ebyen, kou moun sa a l pa byen avè w, e m pa kwè l ap ezite pou l peze bouton sou feblès ou a pou l atake w. So, konsèy mwen pou ou jodi a, se pa pale de feblès ou avèk pèsòn. Si moun sa a, se pa yon moun ke ou espere k ap ede w. Mye ke ou kenbe l pou ou, mye ke li bon pou ou. So, twazyèm lan se pa pale de sous de revni w. Sa vle di, lajan ke w ap fè, konbyen kòb w ap touche, etc. Ou pa twò pale de sa, ou pa pale de sa a moun, ou pa vilgarize konbyen kòb w ap touche, etc. Paske sa p ap ede w ale pyès kote, sa p ap ede w ale pyès kote. Sa vrèman li p ap ede w, paske lè moun konnen ki kantite kòb w ap touche, li gen anpil danje ladan l. Premyèman, lòt ap di ke w ap pale pou fè wè, e dezyèmman, si pa egzanp, ou sòti avèk yon gwoup zanmi e ke ou rive, nou chita sou tab, e ke gen kòmann ke ou pa fè, tout moun ap depanse, ou pa depanse, y ap di, oh, w ap bagay, ou sesi, ou montre ou sesi, ou sela, e ou pa yon bon moun, gade ou gen kòb, gade kantite kòb w ap fè, epi ou la ou sòti avè yo, ou pa depanse. E twazyèm bagay, si te yo rive ke ou di, bon, pèsonn pa bezwen peye, m ap peye pou tout moun, ebyen apre sa w ap jwenn yon moun ki di an koulis, o, kisa l panse l ye la menm, bagay, etc. O, li pa ka kite, l ap fè wè ke l gen kòb, etc. So, pale de lajan ke w ap fè, se pa konseye, se pa konseye ditou. Silvouplè, si ke ou se youn nan moun ki panse a swiv rèv ou, ki panse a fè anpil eksplwa demen, pa pale de konbyen kòb w ap fè a pèsòn si moun nan pa nan antouraj ou. Katriyèm bagay, entimite de koup. E pa ale nan travay ou ap pale kòman ou te fè a mari w yè swa, e kòman mari w jènjan, e jan mari w fè w byen pase. Bon, nou nan travay w ap pale de sa, epi gen yon fi ki tande jan sa, li pa janm arive fè vi sa a, li pa janm jwenn yon nèg ki bon pou li konsa, ebyen cheri, lè konsa l ap pase sou kote, sou kote pou l wè si l ta pran mari sa a ke w ap esplike ki trè byen an. Lè w gade w wè w pèdi mari w, ou pa konn kòman w pèdi mari w. Menm jan mesye yo, w ale w ap montre foto madanm ou, sa w fè a madanm ou, etc. Mesye yo, yo pran de foto, yo pran menm videyo, sa y ap fè pou y al montre a lòt. Ebyen lòt la menm ki ap gade, ou konnen lè w ap gade bagay sa yo, ki efè l ka fè sou ou, ebyen al chèche pou yo wè si yo ka fè menm bagay ou t ap fè a madanm ou, etc. So, evite pataje entimite ou, entimite an jeneral, evite pataje l avèk zanmi, evite pataje l avèk de gwoup. Senkyèm bagay, des actes de bonté. Wè kounye a, e lontan, lè moun ap fè zak bonte, pa egzanp, nou gen Bill Gates ki ap bay 1 milyon dola, menm plis ke milyon dola atravè lemonn antye, e prèske chak ane, ou pa tèlman tande pale de sa, kote ke l ap pran foto, sa l ap fè, eksetera, pou l ap pibliye l. E jès de bonte a li bon, sitou lè w nan domèn biznis, e ke lè w vle rèv ou reyalize, lè w vle tout gras Bondye akonpanye w, bonte e bay, pataje, fè jès de charite li bon, men fè foto ap pibliye sou tout rezo piblik yo, sa li pa fin a 100% ankouraje. M pa dekouraje moun k ap fè l yo, paske petèt yo gen yon bon bi ke ap fè l, men si youn nan 6 konsèy m pote pou ou jodi a, se nan jès bonte yo, le plis ou ka kite li, plis ou ka kite li sekrè, plis l ap bon pou ou. Plis ou ka kenbe l nan ou menm, plis ke ou ka kite l nan antouraj ou san ke ou pa pibliye l sou rezo, bagay, eksetera, plis l ap bon. Paske m fin kwè ke si pa egzanp m ap ede 10 timoun, m ap ede 5 timoun, m ap ede pran foto yo, pibliye sou entènèt, mande pou yo, eksetera. Wi, m ap mande pou yo, m ka pibliye sou entènèt, yon fason entim, men se pa pibliye sou rezo Facebook, eksetera. Epi tout moun ap wè. Pou mwen menm, se yon jès de imilyasyon e ke li pa konseye si ke w vle benediksyon Bondye swiv ou vrèman. Sizyèm bagay ke m pote pou nou se sekrè dèzot. Lè ke yon moun pale w de sekrè l, apre moun nan fin pale w de sekrè l, ou pibliye sekrè sa, ebyen kisa k ap rive nan ka sa? Moun sa li menm l ap pèdi konfyans nan ou. A paske ou pataje sekrè l, sekrè se yon bagay yon moun di w ke ou pa dwe pale avèk lòt moun. Kounye a sa k pase, moun nan di w sekrè a, li fè w konfyans, li di w sekrè a, e apre kèlke tan ou ale ou pataje l avèk lòt moun. Sa k vin rive, ebyen fini, tout bagay pase, e ke moun sa a nan lavi l, li p ap janm arive fè w sekrè ankò. E ke konfyans ke l te gen nan ou a, li arive kraze. Konfyans ke l te gen nan ou a, li arive elimine konplètman. E pa gen yon jan ou ka rebati konfyans sa a ke moun sa a te gen nan ou a ankò. Sa se de bagay ke nou dwe evite pou nou pataje, divilge sekrè lòt moun yo fè nou. So, se te 6 bagay sa yo. Se pa pale de pwojè nou, pa bliye feblès ou, pa kite lòt konnen feblès ou. Pa kite moun konnen konbyen kòb w ap fè, tes sources de revenus, pa kite, e pa fè des actes de bonté jis pou fè moun wè, e pa pataje sekrè lòt pataje avè w, pa divilge yo bay lòt moun. So, soyez yon moun ki onèt, yon moun ki fè tèt li konfyans, e yon moun ki ka fè lòt konfyans tou. Men an menm tan, e kenbe pwojè w yo pou ou, si ke ou vle rèv ou vrèman vre reyalize. Se te youn nan 6 sekrè ke m te pote pou nou, e se sekrè sa yo ke 6 bagay ke ou pa janm dwe kite moun konnen de lavi w, paske si w ap pataje l avèk lòt yo, ebyen ou ka rive fè echèk. Mèsi, e pa bliye abòne e klike klòch la, epi e kòmante, epi konsa m a konnen kisa ki esansyèl pou m pote pou nou. Mèsi, se te yon reyèl plezi avèk nou Sè Mike Ann Fè Lajan sou entènèt la. Mèsi, à la prochaine.